Salut tout moun, ou sou chanèl paw la. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou 5 jèn selon nou menm ki gen anpil talan e ki gen anpil avni nan HMI la. Nou te fon videyo konsa deja e anpil moun te ekri nou pou di nou ke yo renmen travay la. Tèlman gen jèn ki gen talan, n ap jwenn mwen toujou fè stil videyo sa yo sou chanèl la, nan ide pou fè w dekouvri yo plis chak jou. Ann al nan videyo a. An premye pozisyon nou gen L-One, on jèn ke nou gen chans fè konesans avè l, sa gen plis ke 3 zan, nan on konkou freestyle ki t ap fèt nan Sky. Ann gade. Yo Jam! L1 li ye. Tande yo, ey. Ok, check it. Aprè l fin tande li di, e pa l te move, si m pa gen chen lakay mwen, e pa w te sove. Met mouchwa etire paske m pa griyòt, sa k te sou madanm ou a s on grèk frè m e pa kilòt. Yo, ou konnen m s on frè, sa s on pakèt fofo. Pa ka atis boulèt dò, ou pa krèk koko. Yeah, m dò. Konnen fèk vini, m annik parèt li gran pa fes mwen epi m avili. Mete l dò, gade, mete li nan ranm yo. Kras anndan misye ka fè nenpòt de bibit Rambo. Gad yon nèg lèd, gad yon nèg lèd, epi m tande m tou lage mesye, e, e, gad yon nèg rèd. Gade figi li mesye li ti kepi. Bezwen ti mòtche figi l kraze mwen m pral krepi. Yeah mesye kyè m gad on king kong nan figi l blayi la pou n al jwe ping pong. Freestyle move, li pa sispann frape, mache freestyle tout kote, bat nèg. E li pral sòti premye mizik li 14 fevriye 2019, Kite m savoure w. Li toujou ap fredone eseye fè refren pandan l ap freestyle. 14 jiyè 2019 li sòti Manzè bon sou mwen, bèl mizik. Apre fon ti poze. Men li te toujou vini nan Sky, freestyle e DJ a Squad te toujou ap di misye gen anpil talan e toujou ba l sipò. 30 jwen 2020, li fon gwo feat ak J Perry nan Peyi m pa ka viv, on mizik ki pale de pwoblèm peyi a. Vibe serye. 19 janvye 2021, L-One sòti yon gwo mizik, Se mwen l vle. Anpil blogè te kòmanse poste atis la. 4 avril 2021, li sòti videyo a, ki reyalize pa Cut. Bèl videyo, bèl modèl. Mizik sa lanse karyè atis la. Videyo a ki gen 1.5 milyon view nan 7 mwa. Li gen anpil nouvo fan, li jwe byen live. L-One anonse on nouvo mizik ki se Sonje pou 10 novanm k ap vini la. Tout staff Tris Promo a ap swete l siksè pandan tout rès karyè l. An dezyèm pozisyon nou gen Pippen, on lòt jèn ke m te gen chans dekouvri sou mizik Pa Nenpòt la, ke l te sòti 22 avril 2020. Yeah, man. Yeah. Ak lèzòm mwen soti lwen, non lavi m pa nenpòt. Nan tout pwojè k pataje mwen k pase pou sòt. Yo toujou prè pou trayi m si se dosye lajan. Ban m follow. E ke Mikaben te repost sou akawont Instagram li. Pippen ki gen yon vibe anraje, li ekri byen, vwa li pwisan, e li ta pral fè remix mizik sa a Steve J Bryan. Pippen ki fon travay diferan sou mizik Nostalji a. Yo pa ba w respè, si ou pa bay li, mennaj pa ba w valè. Poutan m te ba w li, ou pa t ban m plas nan kè. Plis tande zanmi k ap di m pa mezi pye. M ap viv on lòt vi, mwen te ba w tan pou te bay sa w ta. Li fon bèl videyo pou mizik sa, ki reyalize pa Focus Entertainment. Depi apre, Pippen ki pa janm kanpe, li sòti Si Sèlman, Huis Clos feat Trouble Boy, Geri. N ap envite ou follow atis la sou Instagram, Pippen Officiel, e abòne ak chanèl YouTube li pou ka enjoy atis la plis. An twazyèm pozisyon nou gen nimewo 10, Bèl Jwè, ke tout staff Tris Promo a ta pral fè konesans avè l nan yon pwogram ki t ap fèt Dèlma 32. Ann tande jan l t ap trip ak Steevy Boy. Menm jan tout lang, vizitè West Point pou vann, Hello Valley yo ka nèf kou frijidè West Point pou vann. Nèg mwen ka di m koze, nèg mwen k ap kraze sa. Nèg mwen poze sou tout tab, yo pa poze pou yo kraze sa. 74 cheri ki netwaye l, poko cheri ki netwaye l. Chak grenn tennis misye 74 cheri ki netwaye l. Yo, epi tout pral pase pou netwaye l. Wi men sou tout bit pa vakabon sèl pou netwaye l. Konsi poze sou beat la, ou pa konn sa k rap ankò. Steevy Boy ankò rapè, anba w pa vann tabak ankò. 16 jen 2019, li sòti premye mizik li, Rele m Nimewo 10, ki se slogan l, on mizik kote l ap pale de tèt li e di ke l s on bèl jwè, Ki Limena Sa, Rele Gòl, on track ke l fè ak Steevy Boy. 12 mas 2021, li sòti Viv Manje Kay Moun. Viv manje ka moun, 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 viv manje ka moun. Ti sa k di an gen 30216 lò bouyi lon grenn vode e ti. E bay kèk taktik pou konn kijan pou manje kay moun. Track ki valide pa on gran ki se Fredayp. Premye out 2021, li sòti Kwense Moun Met Moun. Kwense moun met moun kanmenm n ap kwense moun met moun. Kwense moun met moun, n ap kwense moun met moun. Kwense moun met moun kanmenm n ap kwense moun met moun. Kwense moun met moun, n ap kwense moun met moun. Relasyon kounya e. Mizik sa a ki anvayi TikTok, ki se youn nan platfòm ke ou ka pwomote mizik ou sou li. Mennaj ou nan men nou. Nimewo 10 ki gen yon plim ki diferan. Misye trè funny, trè komèsyal. E li te patisipe sou pwojè Amrap Challenge Volume 2 a. Non m konplè, rele m nimewo 10, rele m bèl jwè. Kiyès k ap byen pase? Kiyès k ap kraze? Kiyès k ap kaboure? Revelasyon ane, viv manje ka moun, kwense moun met moun. Kiyès k ap kraze? Kiyès k ap kaboure? Bèl atis ki gen anpil avni, ba l sipò nou. An katriyèm pozisyon nou jwenn Pete Baf ki te sòti yon freestyle an 2019. Pa di way, Zanmi Legal, M bezwen kontak, Nan geto m, Istwa m tris, Chema. E li pral sòti yon track ki atire atansyon anpil moun 9 janvye 2021 ki se Vagabon. Apre l sòti Met kòb nan bounda w, jan sa te anonse, Pete Baf sòti yon EP 17 septanm ki sot pase la, ki se EP Vagabon, ki gen anpil bèl mizik tankou Pwoblèm, No Piyay, al enjoy li sou chanèl atis la. An senkyèm pozisyon nou gen 2 5 ki se Pwoteje Evazyon Mizik. Li se yon rapè konsyan, li gen sèlman 22 zan. Li te sòti yon EP 6 septanm 2020 pase a, ki titre 5 mas, ki gen 7 track. 12 an lekòl. Konesans se zam tankou izo m t anvi pran bal. Yo sa se istwa m, m ap fin rape l se ap istwa n. A 13 an m desann sètifika etap sa m pa t ka tann. M pral antre nan ekwasyon s on lòt stil mat ke m pral aprann rèv yo te gran. Lavi m yon twal lespwa ap pentire. M. Tande vwa m, Tranzaksyon, pou n site sa yo sèlman. M ap envite w follow atis la, 2 5 officiel sou Instagram, abòne ak chanèl YouTube li, tande mizik li, kite yon kòmantè, ba l sipò pa w. Gen anpil jèn ki chaje talan. Mwen menm ak tout staff la p ap ka fè travay la pou kont nou. Si w konn yon jèn, pa neglije kite non l nan yon kòmantè oubyen mete yon link li epi mwen pral tande l e fè analiz pa m. Epi m ka fè l patisipe nan next e 5 jèn ki gen plis talan yo. Ou pa janm konnen. Si w fenk tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje videyo a, se meyè fason ou ka sipòte travay la. Epi klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage. Bye, à la prochaine.